Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Jodi an se zanmi nou Maxi Bazile ki pote yon videyo pou nou. E se vre nou nan domèn sinema, men dèfwa gen kèk aktyalite k ap fèt, nou ka toujou pote yo sou chanèl la pou ou, ki p ap deranje pèsòn moun. Kisa l ye? Avan nou ale pi lwen, nou ap mande yon moun ki pako abòne avèk chanèl nou an, pwofite abòne avèk chanèl la e like epi kòmante pou nou. Toujou di nou kisa w santi de seri ke nou ap lage yo e de pwojè yo, paske nou te gen yon pwojè Nèg Okay li te kanpe, men pwoblèm ki te koz li kanpe se paske zòn kote nou ye an karantèn, se ke staff la pa ka reyini pou nou travay jan nou ta dwe travay. Nou oblije kanpe Nèg Okay la epi nou kontinye avèk yon feyton ki se Matlòt e nou sou sizyèm feyton, nou panse nimewo 7 la gentan pare, 8 la prèske fini tou. Demen si Dye vle n ap jwenn nimewo 7 la, men jodi an la mwen pote enfòmasyon sa pou nou ki ekstrèmeman enpòtan. Wi, kisa li ye? Nou vin pale de yon atis entènasyonal k ap fè anpil ravaj, m te ka di nan mond lan, pou le moman. E non atis sa se Gran P, ke anpil moun kòmanse rekonèt li nan kad nasyonal. Pou entènasyonal, se yon nèg ki gentan koni anpil. Men pou kad nasyonal, gen anpil moun ki gentan rekonèt atis sa ki se Gran P. Vrèman non atis sa se Moussa Sandiana Kaba. E atis sa, jan nou ap gade li la nan foto a, li pa t fèt konsa. Atis la se arive yon nonm de tan e li vin gen yon maladi. Maladi sa te vin arive mete li nan pozisyon ke li ye a. E pandan ke li ap fonksyone avèk maladi a, li vin nan pozisyon ke li ye a, li te gen yon kòlèg li, yon zanmi li ki te rele Zidiki Diabate. Zidiki Diabate te vin dekouvri lakay Gran P gen yon pakèt talan ki kache ke majorite moun pa konnen l. Ebyen kisa li fè, li te ede l deplwaye talan sa. E menm jan m souvan ap di, nou chak k ap viv nou gen yon talan. Nou gen yon talan ki kache. E petèt nou gendwa pa konn kòman pou nou devlope talan sa lakay nou. Men nou chak k ap viv, nou gen yon talan lakay nou ki kache. E m te ka di, lè yon moun ap gade Gran P de vizaj, ou te gendwa di, a, yon nèg konsa, bagay sa yo, e kiyès li ye? Men o pwofon, lè w pral antre, ou pral konn kiyès ki Gran P, w ap konnen yon pakèt enfòmasyon de Gran P. Aktyèlman la, Gran P vin avèk yon dam ke li ap fonksyone kounye a. Men dam nan, kèlkeswa nan entèvyou ke l pase, li toujou ap fè santi se lanmou ke l gen pou Gran P ki koz li avèk Gran P. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske se lanmou? Kesyon yon lòt moun kapab poze, èske se lanmou? E majorite moun kapab poze kesyon sa, èske se lanmou? Wi, mwen ka di wi se lanmou, e konsa tou gen moun tou ki kapab reponn ki di non se enterè. E mwen menm, apwòch pa m ke m te ka bay sou Gran P avèk dam sa, pou mwen, e m p ap fin di ni se lanmou ni se enterè. E konsa tou, chak moun k ap viv e ki gon fwaye, ki gon moun ke li avèk, l ap viv, l ap fonksyone ansanm avèk li, li gen yon enterè ke l ap defann. Sa ka rive, moun sa pa defann yon enterè, kòm m te ka di sa, yon enterè pa mwayen ekonomik, oubyen moun sa gendwa pa defann yon lòt enterè, men gon bagay kanmenm l ap defann. Kèlkeswa moun, swa ou te nan renmen, oubyen ou gon fwaye tou sa, ou gon enterè w ap defann. Premye bagay, lè w gon rezon ki fè m di ou gon yon enterè ke w ap defann. Si ou antanke gason, ou gen yon fi ke w avèk li, ou prè pou fè tout bagay pou li, e ou prè pou ba l tout sa li gen bezwen depi w an nesesi, depi w an mezi pou sa, ou pa gen kras pwoblèm avèk li. La ou gon enterè ke w ap defann. Enterè kisa li ye? Fi a gendwa pa gen mwayen ekonomik. Li gendwa gen yon ta de bagay ke l pa ka fè w plezi a li menm, men gen yon senserite lakay li, la a gentan se yon enterè w ap defann. Ki enterè w ap defann? W ap defann enterè senserite ke fi a gen lakay li. Idèm pou dam sa ki avèk Gran P a, m te ka di wi li gen yon enterè ke l ap defann kay Gran P. Li gendwa pa enterè ekonomik, men li gendwa se yon enterè kote li jis bezwen fè non l nan etchenmay la, nan mizik la. Paske Gran P se yon atis ki sikoni nan moman. Petèt fi a gendwa wè Gran P antanke yon atis ki koni, li chwazi al dèyè fè hit avèk Gran P nan moman. E konsa tou gendwa se pa sa ditou. Gendwa se lanmou. Rezon ki fè m pral di lanmou, men lanmou an gen yon enterè bò kote l. Kisa? Fi a ka toujou met nan may li, difèt ke l pran kou, l te avèk yon nèg deja, e oubyen l te gen yon moun nan vi l deja, moun nan fwase l, moun nan blese l, tou sa. Epi li di, èske si m avèk Gran P, Gran P ap ka ban m matlòt? Sa se yon pwen dentèwogasyon. Èske si m avèk Gran P, Gran P ap ka mete dlo nan je m detanzantan? Èske si m avèk gran P, mizè ke m te pase oparavan, èske m ap pase l kounya? E mwen vle fè yon analiz. Ni tou m pa vle gen okenn moun ki panse kòmsi se jis view n ap chèche. Nou jis vle fè yon analiz ke ou menm tou ou kapab fè analiz sa, ou ka kite yon kòmantè pou di nou ki analiz pa w, kòman w, kijan w wè relasyon sa bò kote pa w. E w ap regade nan ti videyo sa k ap pase a, kote Gran P li menm t ap manje yon kwis poul, epi te gen yon vwazen ki t ap fè videyo Gran P. Men, alepòk, Gran P pa t ko tèlman ap fè it nan nivo ke l ap fè it la. E vwazen an, pandan li ap fè videyo Gran P, Gran P menm pa konn anyen. Gran P te gen yon dlo nan men l, li fin manje kwis poul la. Pandan li fin manje kwis poul la, li kenbe dlo a nan men l, li bwè dlo a. Aprè l fin bwè dlo a, li jete l kay yon vwazin. E li pibliye epi videyo a, m te vin arive konprann li pibliye videyo a, se pa rapò a, kòman m te ka di sa, nan nivo ke Gran P kòmanse ye, epi pou li ap fè yon ta de bagay ki negatif. Kisa l ye, Gran P lage chasè dlo a kay vwazen. Èske, kesyon m ap poze, èske chak lè Gran P fin bwè yon ti dlo, e pa konsa li fè l? Li lage chasè dlo a kay vwazen an. E sa vle di la, se yon bagay ki pa nòmal, w ap wè kote l ap lage l anba, li lage l anba, ki pa nòmal ditou. Sa ke li fè apre sa, li fèmen pòt li, li antre lakay li. Gran P parèt kòm yon timoun. Lè li avèk fi sa, gen moun ki ka konnen se, kòm m te ka di sa, se, kòm m te, bon, m te ka di se timoun li, se pitit fi a. Pa rapò a gwosè fi a, lajè fi a, tou sa. Lè w ap poze tèt ou kesyon, èske lè moun sa yo kouche sou kabann, èske Gran P li menm li ka fè sa m konnen m konnen an, sa nou tout konnen an? E sa bon, m pa konnen l, sa se yon pwen dentèwogasyon. E sa vle di, nan lanmou, kòm m te ka di sa, lanmou pa gen rival. Depi se renmen ke w renmen moun nan, ou prè pou fè tout sakrifis, ou prè pou w renmen l avè l. Depi se kè w ki chwazi, menm jan m souvan di, menm lòske se kè w ki chwazi, ou gen yon enterè ke w ap defann. Li gen dwa pa mwayen ekonomik, gen moun ki toujou panse lè yo di yon moun avèk yon moun li gen yon enterè l ap defann, se mwayen ekonomik sèlman. Non, enterè pa sèlman baze sou mwayen ekonomik. Chak moun k ap viv nan yon relasyon li gen yon enterè. Yon fi ka avèk yon nèg, si fi sa pa gen yon enterè l ap defann kay nèg la, wi nèg la gen dwa pa gen kòb, li chwazi avèk nèg sa, men pa pou otan nèg la gen yon pakèt bagay lakay li, ou gen yon kapasite lakay li ki kay fi a li menm li pa genyen l oubyen li konnen si li menm li manke yon kapasite lakay li, avèk nèg sa ki gen yon kapasite, e kòmsi vid li genyen lakay li a pral konble. Menm jan avèk yon fi ki gen dwa pa t fè yon nivo, pa t fè yon klas, e men li gen kòb, li gen tout sa ke l bezwen. Pandansetan, e rèv li li menm se pa wè l gen yon lòt moun ki gen kòb parèy li, men li wè e kòmsi pa pran, e pa pran yon lòt nèg ki gen kòb parèy li nan moman, men li wè se pou yon nèg ki kòmsi ki gen konesans, men demen si Dye ve ki ka vin devni yon pakèt bagay nan sosyete a. Rezon, fi a li menm ki pa gen konesans lan, li ka jis chwazi pran yon nèg, petèt ki fè yon nivo, ki gen yon nivo, ki yon ti jan pi wo ke li menm, li pran nèg sa l mete bò kote l. La l gen yon enterè ke l ap defann. Sa vle di chak moun k ap viv, k ap fonksyone nan lavi, ou gen yon enterè ke w ap defann nan yon relasyon. Li pa fòseman se ekonomi, li pa fòseman se, kòm m te ka di sa, se yon hit, menm jan pou atis yo, li pa fòseman se yon hit, men gen yon bagay. Jan m di l, gen moun ki avèk yon nèg, se paske nèg la li menm li konnen avèk nèg sa gen yon pakèt bagay ki kapab chanje lakay li alavni. Men se pa sèlman mwayen ekonomik. Yon nèg avèk yon fi, ou wè l ap ba l tout sa l gen bezwen, se pa paske fi a li menm se mwayen l genyen, se pa paske fi a se bon l bon sou kabann sèlman, men se paske li wè nan fi sa gen yon lòt enterè. Enterè a kisa l ye? Fi a gen dwa se yon fi ki gen senserite lakay li, se yon fi kòmsi lè li di wi, li di wi, lè li di non, li di non. La l gen yon enterè ke l ap defann. Sa vle di chak moun k ap viv, k ap fonksyone, yo gen yon moun nan vi yo, yo gen yon enterè ke y ap defann. Gran P li menm ki avèk dam sa, mwen pa konnen ki enterè Gran P ap defann, oubyen mwen pa konnen ki enterè madanm ni ap defann, sof ke m konnen gen yon enterè ke youn nan de moun sa yo ap defann, men ke mwen menm, ou menm, ke nou pa konnen. Anba videyo sa, n ap tande yon atis k ap chante e k ap pale de anviwònman. M panse nan yon pwochen videyo, m gen pou m pale nou de jèn atis sa ki chaje talan, k ap grandi. nan sid peyi Dayiti. Misye gen yon pakèt talan lakay li ke majorite nan nou pako ka konnen l. E youn dè rezon n ka remake anpil dèfwa anba videyo m yo, nou souvan wè vwa misye ap ekoute nan videyo nou yo. Yon pwochen videyo, nou gen pou n pale nou de atis sa paske l te patisipe nan yon konkou, nou gen pou nou pale w kòman sa te pase. Mèsi anpil, mèsi ou menm ki sot tande nou. Kite yon kòmantè.